gade dezyèm pwen an ki pratikman sou tab la, ki se Ayiti sosyete, doit-on s'attendre à une explosion sociale en Haïti dans les jours à venir, madame, monsieur? Enfòmasyon! Enfòmasyon! E fòs espesyal ke nou te wè ofisyèl ameriken t ap pale de li a, Mesye Lexidor, enben genyen de militè ameriken, ou di mwens de pwofesyonèl ameriken ki la pratikman sou teren an. Pa janm pa la. Non men yo antre la, yo gentan rive, yo rive pratikman la sou teren an, madam, mesye. Ka gen lòt ki dèyè, ok, men nan moman n ap pale la, gen plizyè manm nan pèsonèl sa a ki konstitye sa, antre gimè, yo rele fòs espesyal la, ki deja donk ann Ayiti. E se sa n t ap di nan emisyon Maten Deba pandan lasemèn. Pandan emisyon Maten Deba pandan semèn nan, nou te di ke anons ke nou wè mesye Sullivan fè a, ki se ofisyèl ameriken an, sa pa vle di ke pral genyen yon entèvansyon militè dè Ameriken, donk sur le sol haïtien. E de fèt, madam, mesye, jiska sèt minit où nous parlons, poko genyen kesyon de entèvansyon militè de l'armée américaine sur la table jiska sèt minit où je vous parle. Ou raple nou te di sa? M tande, Maten Deba te di sa. M tande yo bay prèv ke misyonè yo an vi. Non, les missionnaires sont en vie. Les missionnaires sont en vie. Yo la. Men Ameriken yo gen enfòmasyon tout kote yo ye. Yo sen e sof, men menm lè ti bebe a gen ti pwoblèm, men yo voye medikaman pou li. Donk sa vle di ke misyonè yo, yo an plèn fòm, Ameriken konn ki bò yo ye. Ok, pèp ayisyen. Ok. Donk, jiska prezan, kesyon entèvansyon de sòlda ameriken, de lame amerikèn sou teritwa ayisyen an, li poko sou tab la. Se kòmsi m te ka di n ke poko gen ka pou sa. Malerezman. Malerezman pou Ayisyen. Èske poko gen ka pou sa, poko gen pwoblèm ase, poko gen pwoblèm ensekirite ase? Pwoblèm nan poko grav ase pou Etazini ta voye yon twoup, pou ta deplwaye yon twoup militè la, donk nan peyi a. Poko genyen ka pou sa. Nou pa fè pati. E se egzakteman sa. Nou fè pati de ONU, se sa? Wi, poko gen ka pou sa. Manm fondatè menm. Ok? Pa egzanp, o nivo de l'ONU, egalman dè Nasyonzini, dè Ameriken, yo kwè ke sa ki gen la yo, se de gwoup izole, de ti bagay k ap fèt, men poko gen. Se nou k ap goumen antre nou. Wi, se nou k ap goumen antre nou, men, e ke sa a, sa nou gen la kòm sitiyasyon, lapolis te kapab rezoud li. Donk, kesyon deplwaman de twoup militè, de sòlda ameriken sou teritwa ayisyen an, poko gen sa sou tab la. A e premye enfòmasyon ke m ap ba nou, ke m te di deja isi a, donk, a lemisyon Maten Deba. Sepandan, gen anpil nèg la ki atè a, gen anpil sòlda, bon, èske m ka rele yo sòlda ameriken? Non. Paske yo pa fè pati de lame amerikèn. De fòs espesyalize, de inite espesyalize ki la. Ki la, ki la, madam, mesye. E sa fè mwen di nou, pandan wikenn sa a, gen anpil bagay ki ka chanje, paske ekip ki la a, se modòd l ap tann. Pa bliye Etazini Damerik, Depatman Deta konfime ke li ta pral ede Ayiti nan kesyon distribisyon de gaz. E sa vle di yon pakèt bagay. Nan afè gaz la, fòk mwen di nou ke Babekyou kanpe min. Babekyou menm li menase l tou ke li menm, e se tout moun k ap pèdi. Li ta menm menase donk pou l ta pran grenad li, voye l pou l eklate sa k anba donk kòm rezèv. Misye klè sou sa. Donk, n ap ret tann pou n wè. Donk, sa di ke, èske gon modòd k ap bay pandan wikenn sa a? M pa konnen. A fòs espesyalize amerikèn ki deja la sou le teren, èske gon modòd k ap bay wikenn sa a? M pa konnen. Modòd k ap bay la, ki modòd l ap ye? M pa konnen. Èske se pou ranplase le doktè Ariel Henry? M pa konnen. Èske se pou vini ak yon prezidan pwovizwa? M pa konnen. Men li klè ke fò nou fè trè atansyon, gon bagay ka fèt nan wikenn nan, madam. Men l sou tab la. Cette force spécialisée, enben, an pati deja la sur le terrain. Mentnan, y ap tann yon modòd pou wikenn sa nan peyi a. Èske se atake yo pral atake mesye ki gen zam yo, ki se bandi yo, m pa konnen. Men cette force spéciale, gon pati ladan l ki deja ann Ayiti, li sèlman ap tann modòd. Fò nou fè trè atansyon donk pandan se wikenn, medam, mesye. Se gen bagay ki ka pase donk pandan wikenn nan, medam, mesye, donk nan peyi a. Se konsa tou, une intervention militaire, Josué Lexidor, a une signification dans la charte de l'ONU. Èske w la? Gon jan pou l fèt. Se pa vle ke pou gon entèvansyon militè, madam, mesye. Li gon kou, wi. Non sèlman gon kou, li gon kou, Josué Lexidor, men. Pa ka leve yon bon maten, ou tande. Men gon jan pou l fèt nan l'ONU. Fò gon sitiyasyon de gè, fò gen de papye k siyen, fò gen prezidan, fò l solisite pa yon prezidan, gen tou sa. Ou ka wè ke se yon entèvansyon militè k ap fèt epi yo pa ka rele l entèvansyon militè. Ou ka wè se de sòlda ameriken ki debake la epi ki fè yon operasyon. Alò pa bliye non. Men yo pa ka rele l entèvansyon militè amerikèn. Yo pa ka. Paske pa bliye, se nou menm ki fè nenpòt bagay jan nou vle. Nou fè tout sa n vle. Kòrèk. Paske yon sòlda ameriken ki vin la, ki fè yon bagay oubyen ki touye yon sivil nenpòt kòman, l ap gen kont pou l rann wi frè. Byen si. Sa vle di li pa ka vin la vin fè nenpòt bagay. Sa vle di se poutèt sa yo pa ka deplwaye de militè nenpòt kòman nan peyi an. Sa vle di nou menm nou fè tout sa n vle jan n vle. Yo menm gon lòt pouvwa k ap kontwole yo wi. Kòrèk, kòrèk. Gon lòt pouvwa k ap kontwole egzekitif kòmsi lakay yo. E ou pa ka, yon prezidan pa ka annik deside pou kont li, pran yon desizyon pou voye militè nan yon peyi. Li pa kapab, li pa kapab. Ok. N ap mare pwen n ap trete a la avèk lòt pwen ki di Ayiti politik. Le Premier ministre, le docteur Ariel Henry, dans une adresse à la nation hier jeudi 28 octobre 2021 dans la soirée, sur les ondes de la télévision nationale d'Haïti, réaffirme sa détermination de traquer les bandits et de rétablir l'ordre dans le pays. Quels sont donc les non-dits de cette adresse? N ap tou mare l ansanm. Ok. Madam, mesye. Ala adrès pèp la pran nan men Jovenel. Josué Lexidor, Esaïe César, wè wikenn sa a, depi peyi a pa gen gaz. Non, gaz la kòmanse distribiye. Pou l rive jiska mèkredi. Yo kòmanse distribiye gaz la Kafou, Kafou. Kafou? Wi. A ben bon. Paske madam, mesye. Anpil kamyon vin pran gaz nan tò a, nan tò a. Ok? Epi gen yon bato k ap mete gaz atè la. Yo bay yo pou moun Kafou? Depi yè. Pou moun Kafou? Kafou, wi, Kafou. Ok, pou moun Kafou. Ok. Wè depi peyi a pa gen gaz. Mwen m pa ret Kafou. Wè depi gaz la, depi gaz la pa distribiye wikenn sa a, nou pare pou n ale vè yon eksplozyon sosyal. Donk la, m panse ke le Premier ministre, le docteur Ariel Henry, doit faire très attention et il doit s'atteler à ce que justement gaz la, en fait, distribué, madame, monsieur, dans les pompes à essence au niveau de la République d'Haïti. Paske nivo mizè, nivo grangou ki gen la nan mitan popilasyon an, nivo fristrasyon fin mete a kesyon ensekirite, gang, kidnapin, plis pwoblèm gaz. On galon gaz k ap vann 450 dola. Non, mezanmi. Madam, mesye. Epi anplis ki pa gen, pèp la pa gen lajan. Pou wikenn sa a, pou l soti nan yon grèv de 3 jou. Li gen sèlman 3 jou, plis pou l ta tonbe nan semèn pwochèn nan, l tonbe nan yon grèv ankò, m p ap ba nou manti, madam, mesye, li ta pral otomatik, donk ke se pèp la ki ta pral soulve, madam, mesye, ta pral pran lari a. E jiska sèt minit où l'on parle, se de kesyònman ke n ap fè, se de kesyon ke n ap poze. Ou konn sa k ap fèt atè a la, nan geto a? Wi. Ou pa konn sa k ap majonnen, non? Ou konn sa k ap pase nan geto a, madam, mesye? E si ta vin gon emet ankò nan peyi a, on eksplozyon nan peyi a, madam, mesye, l ap trè sanglan, l ap trè sanglan. Mentnan la kesyon, a kiyès yon eksplozyon kapab pwofite? Paske se li ki toujou pwoblèm nou pratikman nan peyi a, madam, mesye. Se toujou laprè. Ann di ta gon eksplozyon jodi a, pèp la ta pran lari. E la, li ta trè enpòtan. Paske si gon mouvman konsa k ap fèt, si gon leve kanpe k ap fèt, fòk li genyen yon objektif klè e fòk deja genyen yon gwoup de moun ki pou pare, ke pèp la di, ok, men moun sa yo, dezòmè, nou bay otorite e pouvwa ki pou dirije pratikman nan peyi a, madam, mesye. Ou wè sa m ap di a la a? Si w se yon moun k ap li entre les lignes, konprann la position du maire de Delmas, Mesye Wilson Jeudi. Paske Wilson Jeudi jodi a, pa gen anpil fwa non nan peyi a, on nèg ap fè kanpay pou l vin prezidan pwovizwa. Pa gen anpil fwa non. Dènye fwa n te gen sa a Josué Lexidor Esaïe César, se te avèk Privert. Te gen yon eleksyon ki te fèt o nivo, o second degré, o nivo di parlement. Te gen kandida ki t al pote kandidati yo, oke, ki te kandida a la kandidature. Ok, la m kwè te gen Edgar Leblanc, te gen Privert, te gen anpil lòt kandida ki te vini tou. Te gen de nèg ki soti nan sosyete sivil la, e lè m di sosyete sivil la, ki sot atè a nan lari a. M sonje te gen youn Josué ki te parèt a yon CV, li di m vin poze kandidati mwen. Wi, wi, wi. Ok, nan youn nan ra fwa gen eleksyon ki pou fèt, k ap fèt nan peyi a pou vin prezidan pwovizwa, dènye fwa se te sou Privert, sou Martelly. Èske Wilson Jeudi se yon nèg ki fou? Li ta tèlman, kòm ta di w, vle prezidan ou wè l poze kandidati l pou l kapab vin prezidan pwovizwa? Non, li pa fou. Paske si pèp sa a ta leve jodi a, byen antandi, èske se Wilson Jeudi jodi a tou ki konvwate pòs sa a, pozisyon sa a? Men sepandan, Le peuple a quand même son mot à dire. Si ta vin gon eksplozyon sosyal, epi ou wè pèp la, li di se Wilson Jeudi, bon sa ou pral fè? Pèp la debake, li mete pouvwa li. Ki pèp? Si ta vin gon eklatman sosyal la, mwen di sa deja. Alò ki pèp? Paske pawòl k ap pale a nan geto yo. Oubyen pèp? Non, pawòl, tande, bagay fò koute la, Josué. Ansyen entèlokitè yo, yo pa gen plas yo ankò la pratikman nan peyi a. Si w wè yo rete la toujou se paske se sanwont yo ye, e paske tou jisteman entènasyonal la li pa wè altènativ la. Se paske jisteman pèp la tou pa konprann sa. Wilson e pa youn ladan yo tou? M pa konnen. M pa konnen. Paske pèp la pa konprann sa. Mentnan si jodi a, sa m wè k ap fèt la madanm mesye. Chak jou n ap montre pi plis. Pawòl m wè k ap pale nan geto a madanm mesye. Pawòl m wè k ap pale atè a nan lari a, nan mitan ti machann yo, nan mitan chofè taksi moto yo. Le jou eksplozyon sa ta fèt nan peyi a, e li gen dwa pa pran lontan pou l fèt. Enben, nou menm k ap pale nan geto a, m ap tou di n sa. Si nou di ke n ap fè yon mouvman, n ap fè yon leve kanpe, e ke peyi a, li pa ka kontinye konsa, fò gen yon eksplozyon sosyal, fò nou eklate sistèm ki la a. Si nou di ke n ap fè l, fò ke nou tou prepare n pou n konnen klèman Ki moun ke n pral mete nan pouvwa a, men sa l pral genyen kòm ajannda, men sa l pral genyen pou n fè, epi fòk nou kanpe kwa kont tout lòt predatè, lòt moun ki toujou la pou vin akapare pouvwa, madanm, mesye. Fò n tou planifye l. E se sa, se sa ke y ap rele revolisyon. Se sa k ap rele revolisyon. Paske madam mesye, tout kondisyon prèske reyini pou gon eklatman sosyal nan peyi a. Tout kondisyon prèske reyini pou gon lòt eklatman sosyal nan peyi a paske on en a connu déjà. Alò ou menm ki nan geto a, nèg k ap gade menm jan avèk Maten Deba, ok, nèg k ap gade menm jan avèk Maten Deba, m ap tou di nou, si se vè wout, si se vè wout sa nou prale, kite pèp la deside. E pèp la kounye a lè l fin deside, e pèp la avan l deside tou, konseye l pou l gen yon ajennda klè nan men l. Konseye l pou l konnen egzakteman ki moun ke l pral plase nan tèt pouvwa peyi Dayiti ki pou jere peyi sa a jiskaske pèp la deside l pou di ke men ki lè n a pral gen eleksyon. Fò pèp la konnen klè se kiyès epi avèk ki ajennda. Si n ap gen pou n rive la, lè sa pou n te tou fini ak kesyon entèlokitè, de ansyen nèg, ansyen rat politik, de predatè, pou n ta tou fini ak kesyon afè blan. E ke se lè moun sa yo, gwoup de moun sa, moun sa ke n ap mete nan palè a, moun sa ke n ap mete devan an, se lè nou, yo fin travay, nou dakò, epi lè sa n a di blan, oke, nou fin antann nou, nou bezwen kounye a kòm patenè. A bon entendeur, salut. Sonje, sonje m te di n sa. Nou prèske ale, nou prèske nan wout la pou nou gen yon lòt eklatman sosyal nan peyi a. Yon lòt eksplozyon sosyal. Kote ke se popilasyon an menm ki pral deside. Mouvman kòman di n de kesyon ou wè òganizasyon k ap pouse Wilson Jeudi kòm prezidan pwovizwa. Ok? konprann li nan sa m ap pale a la, jan m ap pale la maten an, madam, mesye. Paske jodi a, si pèp la pran lari demen maten, tout peyi a nèt kanpe. 1 milyon moun kanpe. Epi yo di se sa yo vle, sa w pral fè? Yo di e Louko Desir yo vle, sa w ap fè? Se Guy Pierre Pascal yo vle, sa w pral fè? Epi yo kanpe pandan 3 jou, sa w pral fè? Blan pa gen anyen l ka fè. Pa gen okenn etranje ki ka fè anyen la. Pa gen okenn entèlokitè ki ka fè anyen la. Paske se sa pèp la vle, se sa pèp la deside. Ou pral fè? Sèl bagay, ou p ap sèlman ankouraje l, ok, a moun ke l vle avanse a, ke genyen yon ajanda klè. Kenneth Merten antre, ok. Ok. Misye Esther la. A ben bon. Misye pral tabli la. E ben si Kenneth, depi yè misye la. Kenneth Merten deja la. Ekoute, medam, mesye. Si Kenneth Merten antre, paske youn nan kondisyon Kenneth Merten te mete sou tab la pou l te antre nan peyi Dayiti, fòk li genyen yon bra ame. Pou sekirize li oubyen pou peyi a? Ben ekoute, li pa gen pwoblèm sekirite li menm. Nan kad misyon ke l pral genyen li menm. Madam, mesye, nous sommes au vendredi 29 octobre 2021. E depi yè m ap di nou, wikenn sa a, fò nou fè trè atansyon, madam, mesye, paske gen anpil bagay ki ka pase, madam, mesye, nan wikenn nan. Ebyen, vwala ke jodi a, Kenneth Merten deja rive nan peyi a. Ki se nouvo chaje dafè dè Ameriken, donk a lanbasad amerikèn, donk an Ayiti. E donk, ann ale. Se Claude Joseph, li ta sipoze gen yon rankont espesyal avèk Claude Joseph, le doktè Claude Joseph. Donk li pa relve de konpetans Ariel Henry pou ta resevwa Kenneth Merten, pou ta resevwa lèt de kreyans. Wi, se Claude Joseph. Minis zafè etranjè. Donk li pral remèt lèt de kreyans li donk a Claude Joseph. Claude Joseph. E l ap gen pou l, nan jou k ap vin la yo, l ap gen pou l chita avèk doktè Ariel Henry, men se pa nan kad dosye pou l remèt lèt de kreyans. Men lèt de kreyans li, dòdinè chaje dafè lan, se avèk minis afè etranjè la. Nou konnen Claude li menm, li menm, e nan toune l ap fè la, ebyen misye ta deja fè demann oprè de la Kolonbi pou retounen avèk mesye, pou vini avèk mesye Palacios, yo arete an Jamayik. Ebyen, ok. Doktè, mesye, madam, mesye, swiv, swiv, swiv politik la. An nou li antre lè lin. Doktè Ariel Henry yè swa, nan yon adrès a la nasyon. On l'appelle le cynique. Ke moun yo rele yon sinik. Ou konnen yè se te jounen kreyòl. Lang kreyòl. Enben, doktè Ariel Henry, li adrese l an kreyòl, paske misye pa pale kreyòl twò byen, se franse l toujou pale. Se an kreyòl li fè adrès la. Doktè Ariel Henry, dans le cadre de son adresse à la nation, li di klèman yè sou Televizyon Nasyonal Dayiti, vòlè se yon vòlè ou trete sa. Bandi se bandi ou trete sa. Kidnapè se kidnapè ou trete sa. Misye kraze tèt li. Madam, mesye. Misye kraze tèt li nan deklarasyon sa a. Sur le plan kominikasyon politik, misye pa bon non. Sa vle di misye di w e vòlè li ye? Doktè Ariel Henry, oh, vòlè sa vòlè ou trete sa. Wi. Sa vle di kisa? E vòlè k ka touye vòlè? E vòlè k ka trete vòlè? E vòlè k ka trete vòlè? Men li di w ke vòlè se an vòlè pou trete sa. Ebyen wi. E vòlè k pou trete an vòlè. An vòlè pou trete an vòlè. Ou pa konprann non. Kominikasyon politik, sa passe mal. M pa konn sa w di a non, men Gade, m poko konprann. Mwen menm m ap li bagay la maten, m ap li sa. M etone. Vòlè se an vòlè ou trete vòlè. Se yon vòlè k pou trete an vòlè. Se yon vòlè k trete vòlè. Ou pa konprann. Misye kraze bouda tèt li wi. Donk se vòlè k konn vòlè tou? Oh vòlè konn vòlè, vòlè k pou atake vòlè. E vòlè k pou idantifye vòlè pou trete vòlè. Ou genlè pa konprann Louko. Donk sa deklarasyon sa vle di madam mesye? Mezanmi. Doktè Ariel Henry, madam mesye, m pap ba nou manti. Mwen menm, mwen menm pou moun ke m konnen an nan sa m wè kòm biyografi, ou wè deklarasyon doktè Ariel Henry yèswa a, li ranfòse konviksyon m sou sa ki ka pase pratikman madam mesye nan wikenn. Misye pap bay pouvwa non. Misye di avè yon nèg ap finanse, ap finanse pou pran pouvwa. Li ranfòse konviksyon m sou sa ki ka gen pou pase nan wikenn nan nan peyi a. Moun pa janm gen pouvwa pou yo bay non. Mezanmi. Moun pa, m poko janm tande yon moun te gen pouvwa okenn kote sou latè pou bay li. Ou wè sa k ap pase, ou wè sa k ap pase Soudan. Sa k pase Gine Konakri. Moun pa bay pouvwa, kòman m genyen m bay li a? W ap vin pran l. Ok madam mesye. Donk sa vin ranfòse konviksyon m sou sa ki gen pou pase pandan wikenn nan madam mesye nan peyi a. Et c'est un premier ministre en fait qui a parlé. C'est un premier ministre en fait qui a parlé. Donk ann nou tann pou nou wè. Men kòm Yè swa misye pale an chèf. Non misye pale an chèf. Menm lè a nan dènyè minit yo misye kraze bouda l. Lè menm jan l di se vòlè ki kraze vòlè. Ki kraze vòlè. E vòlè. Non, vòlè se yon vòlè ou trete sa. An vòlè ou trete sa. An vòlè ou trete sa. An bandi ou trete sa. Alò e ton ki fè l pale an chèf oubyen? Non, le ton. Le ton drakonyen misye anplwaye. Nou pa konn, nou pat konn wè Jovenel Moïse k ap pale? Nou pat janm konn wè Jovenel Moïse k ap pale? Si e wè, si e pou pawòl, peyi a t ap pasifye deja ak Jovenel Moïse. E blofè yo rele Joseph Jouthe la. Wi, wi, Joseph Jouthe. Bon gen blofè pase Jouthe nan peyi a. Kote li? Ou wè bagay la, aprè asasina Jovenel Moïse la, mon frè. Mesye o. Joseph Jouthe, kounye a l trankil nèt, li frèt. Zanmi m. E pa de lajan non misye pa fè. Ou konn Ou konn sa m bezwen la a? Mwen dènye lajan, lajan, lajan Vilaj de Dye a. Vilaj de Dye. An, ou pa konn bay sa a? Ki lajan? Bon, nou bay enfòmasyon isi a. Se bagay de cha yo? Oubyen, se nou bay yon bagay. Aprè 12 mas 2021, epi Paul ap pale. Joseph Jouthe di prezidan Jovenel Moïse fòk li gen yon milyon dola nan men l pou l rezoud pwoblèm pwoblèm Vilaj de Dye a. Jovenel Moïse dekese milyon dola sa, se milyon dola sa ki fè Jovenel Moïse revoke Jouthe wi. Pou milyon dola sa mon frè. Kòmsi. Pou milyon dola sa. Epi èske w te wè janm gen lòt operasyon ki fèt ankò anba a? Tande. Kote milyon dola sa? 80 milyon de goud paske alepòk kòb la te 80 goud pou yon dola. Sa vle di mesye. Jovenel Moïse plenyen anpil pou 80 milyon de goud sa ki pase nan men Joseph Jouthe e se pou lajan sa Jovenel Moïse revoke Joseph Jouthe. 80 milyon de goud. 80 milyon de goud. Tande. Lè sa kòb la ta 80, 80, 80 bon dola. Pou yon nèg parèt, ou se premye minis mwen, ou di m ou bezwen tan kòb pou fè tèl bagay. Rapid. Kote, kote plan, kote bagay kòmsi. Non, non, tande, wè, se. Se nan bouch? Non, pa nan bouch, epi nan pa. Kòmsi w ap, m ap non, tande, tande, m fè w konfyans. Epi dayè Jovenel Moïse. Peyi a wi, nan peyi a gen sa. Tande, Jovenel Moïse se nan cho. Yo fin touye 4 swat sou kont li kounya ou konnen li menm son grenn gèl ou Tony mix bagay m ta renmen nan sant Tony mix Nou mele wi mesye. Sa vle di mesye sa ki lè nan gon moun ki dirijan kòmsi ki gen etòf yon chèf deta vre. Joseph Jouthe wi. Daprè ou menm si se pat pwoblèm milyon dola sa madam mesye isi maten deba. Si se pat pwoblèm 80 milyon de goud sa a ke Jovenel Moïse revoke Joseph Jouthe pou li. E konsa e li ki tap la wi. Jodi a se Joseph Jouthe ki tap rete kòm premye minis. 80 milyon de goud. Tout nèg pouvwa konn bagay sa nèt. 80 milyon de goud. Kòb sa fè fon nan men Joseph Jouthe. Epi sa s'arrête là. Oh wi sa s'arrête là se kwa. Yon bèl peyi sa. Polisye mouri epi se fini. Donk medam mesye ann prepare n paske weekend sa ka gen ti pwoblèm. Wi, alò mwen menm sa m t ap di talè a se ke m bezwen si m anvi wè manman m la m ka annik pran machin m ale Tigwav tèt frèt. Men tout pou tout mwen m ta renmen monte Latibonit. Se sa! Mwen menm, m ta renmen al fè son Tony Mix. Ou t al pran Tony Mix te nan ini. Se sa! M pa bezwen nèg k ap vin di m kwakseswa la ankò mesye. M pa bezwen tande anyen. Dayè ou wè m pa plenyen pou ou wè tout sa k pase, grèv, e pa gen gaz, ou wè premye minis lan pa t janm pale, m pa mande pou l te pale, m pa t di anyen. Paske m pa bezwen pawòl nan men okenn nèg la ankò. Aksyon w bezwen. M bezwen ka leve m maten an la, m di Louko, a jodi a m p ap la non, m pral wè manman m Tigwav. Ann al manje. Rele manmi di tchwe tout tchwe tchwe. Fè touye yon ti bèt la, m ap vin a Louko la, n ap vin manje. Se sa. Se sa m bezwen. Yon ti bèt a ti figi. Si se pou pawòl mesye, valè pawòl m pran nan peyi a, m bouke a pawòl wi. Non, n bouke, n bouke. Kèlkeswa moun nan, depi e pawòl w ap vin la, de zòrèy mwen bouche. M pa tande anyen. Sa w panse de yon chèf de la polis ki di w monchè, yon tèk pase e Izo dèyè w, Ti Lapli dèyè w, monchè kite Kafou. Yon chèf de la polis. Ki kanpe pou l di yon bagay konsa. Ki di kisa? Léon Charles m'a appelé. Un jour avant son départ de la tête de la direction générale de la police nationale. Misye di m, Esaü, kite Kafou. Men l pa di m si l ap kite, si l ap kite tèt polis la. M tèlman sezi. Direktè jeneral la polis la. Le directeur général de la police nationale, Mesye Léon Charles. Misye pa di m si l ap demisyone. Men l gentan fè dil li avèk nèg yo. Li gentan fè dil, li pa t janm revoke nan la diplomasi a non. Wi, wi, li, non, se klè. A di, Léon Charles te toujou ap touche nan diplomasi a. Toujou, toujou. Bagay grav wi mesye. Léon Charles di mwen, Esaü, kite Kafou. Paske ti lapli deyò, m di kòman sa, kòman sa direktè? Kòman sa kòmandan? Kòman pou m kite Kafou a? Kòmsi pou m kouri pou nèg yo? Ti Lapli dèyè w nan kòmsi. Oh, Ti Lapli dèyè m, Ti Izo dèyè m, bay sa. Pou kisa? M di m pa konprann. Kòmsi m pral kouri pou Ti Lapli, pou Ti Izo, bay sa yo. Kòmsi m pral kite lakay mwen Kafou, pou m kite, pou m kite lakay. M tèlman sezi Louko m fremi. Pou yon kòmandan chèf de lapolis pou l ap di m pou m kite zòn mwen. Ki wòl kòmandan an? Bay sekirite. Bon, depi lè sa, monchè, m tèlman sezi. M sezi. Josué, sa etone m ke le commandant en chef de la police, nan demen m ap tande. Bay vag. Bay vag. Kounye a m di, bon, le monsieur était en mission. Donk tout moun k ap di misye te an misyon, misye te an misyon. M pa konprann. Ok, bon, m pa konprann. Ok, n ap pran poz epi n ap tounen. Lè n tounen, nou pral fè yon gade, donk, kesyon avyasyon, donk, nan peyi a gen.